je sou ou, epi w rele sa ex. Ou pa flanbe, li pa konnen. Pou gon ex epi w raze l pa konnen. Pou gon ex epi l pa ka voye je sou ou. Pou gon ex ou pa konn depi ki li pa konn depi kilè w flanbe, li pa konn depi kilè w fon ti souse, bouch ou rete sèch konsa, epi n ap pale de ex, oh entèl se ex mwen, entèl dis, entèl da. Li pa ex ou. On ex sipoze voye ti mwayen pou ou de tanzantan. Li sipoze rele w nan telefòn pou l konn si w razè. Li sipoze rele w nan telefòn pou l konn si w pran lang. Li sipoze rele w nan telefòn pou l konn kòman mennaj ou ap trete w. Èske mennaj ou a fè l byen? Èske l fè l jan l te konn fè l la li menm? Wi, ya! Paske ou pa ka pale de ex epi gade, pou oh non! Ou razè eta sa epi w ap pale w gen ex. Ou konn tèlman santi bagay yo pa bon pou ou, gade se foto l te gen avè w w ap gade, se mesaj yo w ap reli, epi w ap pale de ex, li pa janm voye je sou w on fwa. Frè, fò ex la ka rele w nan telefòn vire tounen, fò l ka ekri w vire tounen pou l konn kòman w ye, pou l konn kòman w ap bouje.